Hey guys, sa k ap fèt? Se Maestro Kerwill, si w bliye non mwen LMK. Mezanmi, m avèk yon gwo bout atis la, pase follow l, abòne avè l, envite zanmi w fè sa, epi sa w tande a, fè l jwenn. Si w bliye non m, LMK. Ayy! Best! Best man! Oh! Oh! Kote misye? Max. Yeah, man. Max sa k gen la, man? Men, sa k pase misye la? Poukwa li lwen konsa, man? Monchè Max, ou konn demwazèl m te ansanm avè l la, man? Yeah, ou prezante m li antanke. Demwazèl sa m tèlman renmen demwazèl sa. Bon, m ap di renmen. Damou, m fou pou li. Men, ou di m sa deja. Sa k pase menm? Sa k nève m nan istwa a, demwazèl la twonpe m avèk yon bon patnè m. Bon patnè w? Ah, monchè, menn, bagay la nève m. Ou konn sa k bèl la? Chak lè misye wè m, misye konprann l ap voye sou mwen. Erèzman, se yon bon patnè w ki twonpe w. Kòman, sa w vle di pa la? E sa k ap di w sa? Gen fanm, se plimen w ka plimen yo sèlman. Max, monchè. E fanm se koupe sèlman ka koupe yo sèlman, monchè. Max, nan nivo ke m te damou mennaj mwen, se pa plimen. Se te yon fanm pou m marye avè l, mete l nan kay pou n gon fwaye. Yon bagay m te di w, petèt ou pa t konprann. Kisa? Jan m te di w, fanm, se tankou Satan. Dyab la li menm, se anchene yo anchene l. Ou al pran l nan jouk li ou vin avè l. Kisa w panse l t ap ba w? Mwen di w gen fanm se plimen, se koupe w ka koupe sèlman. Monchè, wè m yon bagay, fanm engra wi. Pa gen son fanm engra monchè. M di w sa deja gen fanm se koupe sèlman w ka koupe yo. Gen de fanm ou jwenn sou wout ou mèt la. Fò w ta analize l dabò. Lè w te jwenn moun, ou sonje lè w ap di m Max, m pa renmen jan w te pale ak tifi an men. Li pa yon granmoun. Li pa menm konnen w pa konnen, li pa menm konnen w pa konnen ou menm. Max. Tèt mwen pa la menm non. Bès, ban m di w bagay. Wè grandi w ap grandi mèt la. Wè fizikman w ap grandi, fò lespri w li dwe grandi tou. Ou pa kab grandi a fizikman sèlman men lespri w fò l grandi tou. Gen fanm ou konnen mèt la, mèt la gen bagay ou pa enfòme de yo. Men ou pa ka Cheri. Sa k ap pase la? Sa menm. E fanm mèt la cheri. Kiyès ki fanm ou an? M pa konprann ou. Cheri men nèg ou a cheri. M te janm renmen ansanm avè w, ou pa gen bann ou bezwen fanm. Ou ki nèg ou a? Ti banben. Sa ki bo la? Sa ki bo la? Wè sa m ap di w la dò. Wè a kiyès mennaj mwen twonpe m. M te di w sa. Bon patnè m nan. M te di w sa deja. M te di w sa deja. Epi w vin la ou menm w ap pouse m w ap di m gen de fanm m pa ka sesi m pa ka sesa. Men m te di w gen fanm se koupe sèlman w ka koupe yo. Men dò demwazèl la se damou m damou demwazèl la. Ou wè fanm sa se yon fanm ou ka avè l? Dò gen bagay bounda fanm nan. Ou ka fanm bounda. Ah ou krezi monchè. Twò krezi fanm sa menn. Ou poko janm damou nan vi w? Di yon bagay. Se pa lòt nèg m te wè fanm nan talè a wi. Nan la ou te yon twazyèm ou menm. Monchè.